Bonjour, bonsoir, bon après-midi à tous les Haïtiens dans le monde entier. Mon nom, c'est Frère Renel Haïti, now en direct de Radio et Télévision DDN Haïti, ki vle di Devan, Devan Nèt Haïti. Nouvèl k ap fè aktyalite a, nou genyen yon atis ayisyen ki genyen yon band ki rele New Style, e non atis la se, m pa pral di entèl, but non atis la se Reginald Calvet. Daprè sous, ban m vire paj news la, daprè sous des enfòmasyon e sou foto misye poste sou Facebook, nou bezwen konnen èske je l chèch oubyen èske l gay. M ap repete ankò, kesyon an se èske je w chèch oubyen èske w gay? Being gay is not a crime. M gen zanmi m ki gay, m gen zanmi m ki lesbyèn. But lè je w chèch, m pè w. Lè je w chèch, m pa ka kite w pase bò kote m. Lè je w chèch, m pa ka kite bous mwen bò kote w. But being gay is not a crime. Ou pa ka di m ou s on atis nan kominote HMI la, epi pou w ap abiye jan w ap abiye a, ou panse s on plezi. Sa pa plezi, sa se, konprann, gon jan w dwe ye. Se swa, nou menm nan DDN Radio, nou mande Reginald Calvet, se swa li soti nan klozèt la oubyen li denonse kiyès li ye. Oh my God. Reginald, piga w voye nèg bat mwen non, piga w voye yon nèg parèy ou yo bat mwen non. Reginald, monchè, antan k on atis ayisyen, nou menm, e m kwè ou pral tande videyo sa, e m kwè gen anpil moun ki pral tag ou sou videyo sa, nou ta renmen konnen ki pozisyon ou jwe, nan ki kan ou kanpe. Antouka, Frè Renel Haïti, jodi a fè 3 oktòb 2014, nou poze tout atis, lòt mizisyen nan New Style yo kesyon, atis nou an, nan ki kan l kanpe? An gon jan w dwe ye, ou konprann? Gon jan w dwe ye. Nan kominote a, se sèl 2 moun m konnen ki abiye konsa, lè y ap fè videyo e lè y ap fè show, se Sè Dede, Sè Dede e Geraldine Alcis. 2 non sa yo, pa gen yo nan fanmi w. So Reginald Calvet, nou ta renmen konnen ki wòl ou. Si se di w ap di nou ou soti nan klozèt la, nou ap pran w a 2 bwa ouvè, paske ou se on nèg lakay. But, lè w ap fè ou je chèch, ou mete rad fanm sou ou, epi w ap fè nou doute, nou pè w, nou pa konn kiyès ou ye. Soti. Frè Renel Haïti di Reginald Calvet, soti. Soti, nou ap tann ou a 2 bwa ouvri. E m konnen gen anpil lòt atis ki pral swiv ou. N ap tann yo. Se te Frè Renel Haïti, an dirèk de kote m peye bil yo. Kote Obama m kache pou imigrasyon pa wè m yo. Lè w s on atis, lè w rele tèt ou atis tou, gon jan w dwe ye. Frè Renel Haïti, DDN Radio Télévision. Merci. Bye bye. Woy, yo pral manje m. Si nou wè m mouri, konn se Reginald Calvet k vann mwen. Soti nan klozèt la, Reginald, soti. Di nou ki kote w kanpe, ok? M fè videyo m, m fè videyo m nèt. M fè videyo m, fè videyo pa w. DDN Radio Télévision d'Haïti. Merci.